Ey, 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 atansyon, si w bezwen gade bèl videyo sa, se pa annik kouri sou li konsa. Ou bezwen gade videyo a tout entegralite l, a tout dousèlite l, men sa w ap fè. Premyeman, men sa w gen pou fè. W ap ba l yon like. Dezyèmman, men sa w gen pou fè. W ap subscribe. Oubyen, si telefòn ou an fransè, w ap wè l ekri s'abonner. S'abonner. Epi tou, w ap pataje videyo sa. Si w ap pataje l WhatsApp, WhatsApp, si se Twitter, Twitter, si se Facebook, Facebook, ou pataje, pataje. Ok, mèsi dèske ou te dakò byen gade videyo a, epi tou, n ap toujou ba w lòt videyo. Branche sa, men, branche sa. Ok, ok. Nou pral nan sa, nou pral nan sa. Nou pral nan sa. Waw. Se machin misye a fè cho men. Ah, bagay la fè cho vre men. Eskize la sosyete, bagay la yon ti jan. Se ap vye bagay la nan machin sa. Machin sa fè cho men. Ah, machin nan fè cho monchè. Terib wi men. Eskize la sosyete paske sa grav anpil. Oh, vye bagay la nan machin men. E bagay tèt chaje wi. Ey, top la. Oh, apa yon moun fou la. Ey, sa k pase misye la? Ey, ey, chofè, chofè, kanpe pou nou men. Ey, kanpe machin nan mwen, kanpe machin nan mwen. Oh, Ey, oh. Misye pa ka pran moun fou la, mwen m pa ka monte machin a yon moun fou non mèt la. Ey, se swa moun fou a desann menm, oubyen nou desann nou menm. Wi, se konsa wi menm. Ann al di chofè a sa. Ann al di chofè a sa. Non. Ann al di chofè a sa, chofè kanpe pou nou. Ann al di chofè a sa. M pa konprann. Ey, ey, chofè, yon moun fou nan machin nan la ap plede fè nou grimas men. Si l kòmanse dechire moun la, mwen m pa ka fonksyone a moun fou mwen menm. Ki moun fou sa? L ap plede sal moun dèyè a la. Moun fou gen kote l li rete. Oh. Avè nou, lè l kòmanse dechire moun, ou t ap di avèk nou li ye. L ap plede ap kontwole dwèt li. Ah, men, men, men. Ah, non, non. Oh. Oh, lage. Oh! Gade misye tiye moun fou a. Oh! Ebyen, ou pa prale non, apa. Eh, ou pa prale non. Ou pa prale non. Ou pa frape Pinyòl? Ou pa frape? Ki bò mache m frape a? M se ki konn fè karate. Wi kliyan, sa w genyen menm? Mesye Patrick, se yon plent m vin fè la. Pandan ke m moto kamyonèt, ta sanble gen yon pasajè ki chita kote m nan. Ou konprann? Swadizan l desann, li pa peye chofè a. Epi, mwen menm, lè m desann mwen menm, chofè adwat la, li menm, li sètifye ke pasajè a t ansanm avè m. M di misye, li pa t ansanm avè m. Malgre tout moun nan machin nan ap pale, yo di li pa t ansanm avè m. Misye desann machin nan, misye eksite, l ban m yon kalòt. Oh! Li ba w kalòt? Wi. Se pa manti w ap fè? Non, mesye Patrick. Enben oke, n ap tradui misye lajistis. Ou te pran nimewo plak machin nan? Wi, m te pran nimewo plak machin nan. Ban m nimewo plak la. TE 93 41. Oke, n ap tradui misye lajistis. Paske atik 52-2 di, lè yon sitwayen pa fè sa l dwe fè, lalwa gen dwa pini l. Enben oke, n ap tradui misye lajistis. Wi, Pa gen pwoblèm. Wi alo. Wi se mèt Patrick. Ah ok, m lan biwo m wi. Ya, de tout fason manman w te gen 3000 dola pou l pote pou mwen. 1000 dola w gen lan men w? Anben ok, m ap tann ou lan biwo m. Tcheke m kounye a. Wi, 1000 dola wi. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, dakò. Ya. N ap toujou ka fè kòb, wi. Bonswa les gars. Ah, bonswa ti madmwazèl. Silvouplè mwen ka wè mèt Patrick? Mèt Patrick? Wi. E sa pou fè mèt Patrick? Se yon kòb manman m te ban m pot pou li. Ah men ti cheri, ou te konn mèt Patrick deja? Non. Ou te konnen l? Ou te konn mèt Patrick deja? Oh, oh. Men mèt Patrick konn tou mache, se sou mèt Patrick ou rive la ti cheri. Oh, oh. Demwazèl, ban m di w. Nou menm tou, se kot mèt Patrick nou vini. Nou gon dosye la, se mèt Patrick k ap regle l pou nou. On dosye cho. Bon, mèt Patrick, ou lè w tande demwazèl la ap rele w, ou pa reponn mèt Patrick. Non, non! Sa pa fèt konsa, monchè. Ou konn moun ki renmen w? Ou konn moun ki rayi w? Gen moun ki fè 25 an nan prizon, yo pa konn kilè yo t ap sòti. Se mwen ki mete yo deyò wi. M fè kou m konnen m mete yo deyò wi. Ou panse tout moun ap kontan a sa? Gen moun ki pa kontan, gen moun ki fache. E vre wi. Oh, pa jwe non. Ebyen demwazèl, men mèt Patrick, pale a mèt Patrick non. Wi mèt Patrick, se manman m ki te ban m yon kòb pot pou ou. Ah ok! Depi tann dat sa nou pa pot kòb la, e pa dam kout kouto an? Oh! Mesye Patrick, e kwè se moso boutèy? Ti cheri, sa w ap di la? Moso boutèy, kout kouto, se menm fanmi an wi. Toulède se san yo vèse wi. Toulède se san yo vèse. Ah ok ok, je me souviens de cette dame là. Sa l di menm? Li ban m 1000 dola pou m ba ou. 1000 dola ti cheri? Wi. Oh! Ah non! Kòman 1000 dola? E kòm m te gentan pale avè w deja mesye Patrick. Oh! Se ou k te pale an? Ok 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 ok, remèsye manmi pou mwen, se trè trè byen, mèsi. Ok ok ok, sa gade, sa salye manmi pou mwen tande. Ebyen ok. Eh ti cheri! Eh demwazèl! Fè la, fè la. Men mesye, men wout lakay mwen wi. Waw demwazèl se se timoun kliyan m ou ye mwen di w fè. Fè ou mal lakay mwen mesye. Ti pitit gade, obeyisan konprann, yo di w fè la, fè la. Tèt mesye, tèt demwazèl la di. Yo di w fè la, fè la. Sa w konnen w bezwen fè la, ou bezwen met absè sou klou. Nou fèk sot nan ka ankò, ou bezwen vin met ka ankò. E bagay tèt chaje. Bagay tèt chaje. Wi, e mèt Patrick ban m de pawòl. Oh, mwen k mèt Patrick la. M gentan abitye avèk mèt Patrick la. Gad kòman nèg yo chanje non rapid, a la segonn nèg yo mèt Patrick. Jonathan, ou fò papa. Ah monchè. Se pa ti bagay ou fè la non papa. Ou pa jwe monchè. Ey mesye banm di nou, lè n fin fè yon bagay yon kote mesye, ou pa dwe kanpe la, ou pa konn kisa k deyò mesye. Ey, banm di w, ey, poutèt kisa w di ti dam nan pa al pase la? Poukisa m di l pou l fè la? Ah monchè, ou pran m pou egare monchè. E la n pral fè? Ah, ou bon, ou bon vre ou menm, ou bon vre. Si lè l rive l rankontre a manman l k ap vini, kounye a mi met men li menm a manman l yon bò, mèt Patrick yon bò. Kòman bagay sa pral ye? Ebyen mesye, ann deplase mesye. Ann lage. Ann ale mesye. N ale avèk tout lwa anndan tribinal la. Tout lwa, tout prensip.